nèg la. Ebyen, konnen ti enfimye, nèg poze. Sa k fè w chita pou kont ou konsa? Mesye, ou chita konsa, depi w chita la, sa k fè w ap reflechi konsa menm? Ou konnen ti enfimye se li k mèt zòn nan. E kèlkeswa pwoblèm ou gen, ou mèt di m, e mwen k ti enfimye zòn nan wi. E mwen k ti enfimye a. Mwen wi. Ah monchè, m pa kache tout bagay yo rèd anpil. Wi, wi, sa k pase menm, di m non. Ah monchè menn, nèg tèlman gen pwoblèm. Oh! Ti enfimye la pou gen pwoblèm? Ah monchè, ou pa ka di bagay konsa. Sa w gen menm? Ou kwè w ka ede m nan pwoblèm sa vre? Ah, kèlkeswa pwoblèm ou gen, m gen solisyon. Touswit. Ti enfimye touswit, wi. Ou konn sa? Ti enfimye touswit. Yeah, ou konnen m gen solisyon tout pwoblèm. Ou mèt eksplike m, ou mèt eksplike m pwoblèm ou epi m ap rezoud sa. Monchè, yon bagay m ap panse. Sa w gen, sa w ap panse konsa? Monchè, m chita la lontan tou wi. Ok, ok, ok. E sa w konnen, lè yon fi gen pwoblèm, Yeah. Moun yo toujou di pou l kapab al wè yon jinekològ, pa vre? Oh, se sa l ye, se sa l ye. Ok, ok, ou kòmanse konprann mwen? Yes, bon, e sa l ye. E poutèt sa m renmen w lan. Yes. Ebyen, e lè yon moun malad nan pye menm, kiyès pou l al wè? Ou poze gwo kesyon. Paske lè m ap etidye mwen menm, si ou wè fi a, l al wè jinekològ, se pou konsènan fi a. Ebyen, si moun nan malad nan pye, w ap senp mennen l al wè yon pyekològ.